Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? M espere nou anfòm gras a Dye. Nou konnen non an deja, se Sheila. Jodi a nou vini avèk yon nouvo ti videyo pou nou. Nou pral pale nou de zanmi, de tip de zanmi. Dakò? N ap fè Whitney pale, aprè n ap kòmanse. Bonswa zanmi m yo, bonjou. Sa depan lè nou pral tande videyo a, si se maten bonjou, si se apremidi bonswa, kòman nou ye? Lè m pale nou di m pale twò piti, m pale fò mezanmi, nou di m pale piti, m pale fò. Jodi a m vin ak yon ti videyo pou nou, se konsèy de zanmi, moun k ap fè zanmi, zanmi k ap trèt yo, moun k ap fè zanmi, zanmi an e lè l gen konnen l. Jodi a m vin pale nou de zanmi. Jodi a zanmi m yo. Ok. M pa konn si Sheila gen yon dènye pawòl l ap di avan m pale, m pa konnen. Èske m mèt kòmanse oubyen ou menm, oubyen aprè mwen m ap kòmanse? Ok, nou vin pale nou gen zanmi, gen moun ki byen avèk nou. Tankou gen zanmi, e de tip de zanmi jan nou di a. Gen moun nan se lè ou genyen, se lè sa l vle avèk ou. M ap mande nou, nou chak ki gen yon zanmi, n ap toujou pase yo de tèks pou nou wè. Gen moun nan se lè ou genyen, se lè ou genyen pou ba li toutan, se lè sa ou wè l. Li pa janm pase lakay ou yon lè. Zanmi, fò l toujou la pou ou, si w gen bezwen yon bagay pou fè, li gen dwa ede w si w gen pwoblèm, nan tout sans, ou konprann? Men gen moun nan se lè ou gen lajan sèlman, lè ou ka ba li, ou wè l chak jou, men li menm lè e jou pa l la, ou pa wè l ditou, ou pa wè l, ou pa wè l nan anyen. Kou l pa genyen, li chache wè la, li chache konn wout lakay ou, li sonje ou te egziste. M ap mande nou chak k ap fè zanmi, m ap mande nou pou nou pase yo de tèks pou nou wè ki zanmi k nan men nou. Si se zanmi oubyen yon moun nou byen li ye. Dakò zanmi m yo? Paske gen moun nan se lè w genyen an sèlman, se lè sa l pran pòz li zanmi w, l ap chouchoute w, l ap karese w. Men lè w pa genyen an, se li menm li pa wè w, li pa sonje ke ou te konn ede l nan yon sans, li menm lè l genyen tou, li pa bezwen tann pou se ou menm ki pou ta mande l. Li pa bezwen tann e ou ki pou ta mande l, li menm li gentan konn ki moun ou ye. Kou l gen bagay la li ta wè fò l ba ou, li pa bezwen tann e ou menm ki pou ta mande l. E menm ke w mande l la tou, ou pa t ap jwenn nan men l tou. E ou menm l ap eksplwate tout sa w genyen, tout sa w genyen l vle genyen l. Ay, sa pa rele zanmi, sa pa rele zanmi, sa rele yon moun ki jis ou pale avè l, gen pale a moun, sa yon moun ou jis pale avè l, men sa poko yon vrè zanmi. N ap mande nou chak la, pase zanmi nou tèks pou nou wè ki moun ki nou gen nan men nou, si se zanmi oubyen yon moun nou konn, si, oubyen si yon moun nou pale avè l tou. Dakò? Pase chak zanmi nou yon tèks pou nou wè kiyès ki nan men nou. Se ti konsèy sa nou pote pou nou jodi an. N ap mande Ridmi, petèt nou p ap pale twòp jodi an. N ap mande Ridmi pou l bay yon ti kal de li menm. E pa manti vre sa Sheila di an, gen zanmi se lè ou genyen pou pataje avè l, lè l konnen ou se zanmi l. Gen zanmi tou lè w gen pwoblèm, li te zanmi w kou gen yon pwoblèm li rale kò l. Non, e pa konsa moun fè zanmi. Ou fèt pou fè yon zanmi nan tout ka moun nan ye, ou fèt pou avè l. Se pa lè moun nan genyen pou konnen zanmi an te la. E pa lè ou tande moun nan gon pwoblèm pou konnen moun nan te la pou ou se zanmi w li ye. Non, e pa zanmi an, e pa konsa moun fè zanmi. Ou fèt pou fè zanmi an nan tout ka pou moun nan ka ede w, oke. Se konsa moun fè zanmi. Gen moun ki fè zanmi, moun nan gon pwoblèm, moun nan gon pwoblèm kòmsi moun nan malad, li gen kòb anba tèt li. Non, men m di w, lè moun gen zanmi, zanmi an pi fò ke yon lajan. Petèt lajan ka anba tèt ou, ou ka voye zanmi al achte yon bagay pou ou, ou pa ka fè anyen avè l. Si e pa yon moun ki vin pran l anba tèt ou pou l al achte pou ou, anyen p ap ka fè. Sa kòb la ap itil ou? E mouri w ap mouri. Kòb la pa ka itil ou anyen. Zanmi an pi fò ke kòb la. Zanmi an vo plis ke lajan. Zanmi an vo plis ke kòb. Ou pa ka pito kòb ke yon zanmi. Mwen menm, m pa gen zanmi non, men si m t ap fè yon zanmi, m pa t ap fè nenpòt zanmi. E pa lè ou gen kòb ou gen pou bay moun nan, lè ou gen yon pwoblèm moun nan pa kanpe avè w. E konsa m ta renmen gen yon zanmi, lè m gen yon pwoblèm pou zanmi an kanpe avè m, lè l gen yon pwoblèm tou pou m kanpe avè l. E pa lè l genyen, e pa lè m genyen. E pa lajan sèlman, e pa sèl lè ou gen lajan pou gen. Lajan bon tou, men zanmi an plis ke lajan. Ok guys, se. Ou ka gen lajan la ou mouri a lajan anba tèt ou. Zanmi an menm, zanmi an toujou la pou ou. Ou bezwen l pou yon bagay l ale. Pa renmen zanmi, e pa zanmi sa m vle genyen mwen menm. M vle gen yon zanmi toutan pou m avè l, menm jan ak Bondye. Toutan m ap mache kote m ye pou Bondye avè m. Kote m kouche, kote m chita la, Bondye avè m. E konsa m ta renmen yon bon zanmi. E pa lè m nan pwoblèm, e pa lè m gon yon tèt fè mal pou moun nan ap di, oh, ban m al nan Mèlkad la, m al achte konprime sa pou li. Non, fò toujou la pou moun nan. Se konsa m renmen zanmi an. Men guys, m pa t ap fè yon gwo pale, se yon ti videyo m te vle pataje avè nou jodi an. Pou nou pase zanmi nou tèks. Kòm nou di m pa pale fò, m pa pale fò lè m ap pale. Pou nou pase yo tèks pou nou wè kiyès ki zanmi nou. Wi, fò nou pase zanmi yo tèks pou nou wè kiyès ki vrèman zanmi nou. Ou ka wè moun nan ap manje avè w, l ap bwè avè w, e li menm k ap kritike w. Se li menm k ap pale w mal. W ap mete menm rad avè l. Pa fè zanmi konfyans. W ap mete menm rad avè l. W ap manje nan menm plat avè l. Li trayi w. Mwen m pase maladi a deja, moun nan trayi w. M pa bezwen, se pou zanmi sa yo m pa bezwen, m pito ret san zanmi, ok guys. M ap priye nou, m ap di nou mèsi pou ti videyo a m te pataje avè nou, ak moun ki pral gade l yo, pataje, kòmante, like, silvouplè. Bye bye, on lòt pwochèn fwa, n ap pote on lòt ti videyo pou nou, ok guys. Ok, kounye a nou pral ale la.